kamera sou mwen la. Bò isi an la se kote moun yo janbe dlo lè yo prale nan mache Mafran. Sa se kale a k ap pase. Te gon zanmi ki te fè yon kòmantè pou l te di li ta renmen wè rivyè Mafran, kote ke moun yo konn ap janbe lè yo soti nan mache avèk lè yo prale nan mache. Gen moun ki janbe bò isi an la. Wi, gen moun ki janbe bò isi an la. Kote ke rad yo mouye, kò yo mouye. Bon bagay, bon bagay. Men sepandan, gen yon lòt kote pi wo a, mwen vle pale de kote ki gen pasrèl la. Moun yo kapab pase tou. Men, gen moun ki estime li yon ti kras twò wo pou y al pase jis sou pasrèl la e yo tou pwofite pase kote n ap gade a la. Tout moun sa yo la se moun ki ap travèse rivyè lan pou yo ale. Wi, pou yo ale. Ban m mete mikwo a pou ou, n pa byen tande w. M di w, sa se kote pou ale, pou moute sou twazyèm seksyon sou komin Mafran. Otrefwa, lè n potko gen pasrèl sa. Mizè n te konn pase, nou pa ka konte konbyen moun nou pèdi ki ale nan rivyè sa la nou wè a. A vle di se sèl mwayen, ou oblije, paske la vin tèlman elwanye nou, ou oblije w apiye pou fè tout pakou sa pou rive la. Kounye a nou oblije, nou travèse, nou antre nan rivyè a, men nou pa ta oblije fè l non, paske gen de moman ou avèk timoun, ou avèk kisa li la, ou oblije riske vi w, sitou lè rivyè a an kri, nou pase anpil tray, anpil trajedi pou nou travèse rivyè a. Si nou te ka jwenn yon otorite ki te ka fè yon pasaj sou li pou nou ta, pou ta amelyore wout la pou nou, li t ap ankò mye pou nou, paske sèl mache a nou gen la, e la pou nou fè mache, la pou nou bezwen tout sa nou gen bezwen, e la pou nou ale. Men si rivyè a an kri, nou oblije nou kanpe rive la, nou pa ka travèse. Men ou menm nan ki zòn ou soti? Mwen menm m soti nan twazyèm seksyon Zil Blanch sou anlè Lori. Enben ok, mèsi anpil madam. Ok. Donk, madam sa ki t ap eksplike nou difikilte jisteman ke yo konn genyen lè rivyè lan li menm li desann. E nou kontinye ap montre w imaj yo, gen de moun ki rantre nan rivyè lan avèk cheval yo, jan n ap gade la. E, non, ou ka pase la, cheri. Pase la, pase la. N ap kontinye montre w. Ann gade. E fòk mwen di tou gen anpil moun ki konn vini la chak mèkredi maten pou yo vin achte pwa, pou yo vin achte e kakawo e lè moun ap achte mayi an kantite, yo konn vini bò isi an la pou vin achte mayi, pou vin tann e moun ki ap pote mayi, ki ap pote pwa, ki ap pote kakawo soti nan zòn Lori, soti nan Zil Blanch, soti nan lòt zòn ki lòt bò rivyè yo. M pral fè yon ti avanse pou m al montre nou. Gen de moun tou ki mete cheval yo, bourik yo, pi devan la. M pral montre nou. Ann gade ansanm avèk mwen. Kote m pral montre nou la, se la ke moun yo mete cheval. Alò moun ki soti lòt bò rivyè yo, ki vin vann avèk cheval, ki pote pwovizyon sou cheval, ebyen, se la yo mete cheval yo. Ann gade ansanm avèk mwen. Bò rivyè a la yo mare cheval yo. Epi lè yo fin vann, y ap vini pou yo kapab pran cheval yo pou yo retounen lakay yo. Mwen espere ke zanmi ki te mande videyo an li ap satisfè e m pral voye l pou li pèsonèlman nan WhatsApp. Èske koulye a n ap fè yon ti rive nan mache a? Kote Koulye a an n fè yon ti rive nan mache a. Careno! Careno! Ok. Koulye a mwen soti lòt bò rivyè an. Mwen ap mennen nou al gade kote mache a ye. Koulye a mwen soti lòt bò rivyè an, m ap mennen nou nan mache a. N ap fè yon ti rive nan mache an, videyo sa li p ap twò long. Men nou pral fè yon gade kòman ke mache a ye. Ban m wè egzakteman ki lè l ye la. Sa k ap fèt menn? Nou poze? Bon bagay. Ok, ok. M pral fè yon rive nan mache a la pou m ka montre nou. N ap wè tout bò isi an la, moun yo ap achte mayi, moun yo ap achte pwa, moun yo ap achte e kakawo. E gen machin ki soti lavil, machin ki soti lòt kote vin estasyone la pou yo kapab pran pwovizyon pou al vann e lòt kote. Jan m toujou di nou, nan mache ki nan Grandans yo, gen anpil e moun ki ap fè e biznis pwovizyon alimantè ki vin achte pwovizyon alimantè bò isi an e ki al vann nan lòt depatman. E nan semèn ki sot pase yo, avèk difikilte ki genyen sou wout lan, ensekirite, gen anpil manje ki pa t ka rive nan kapital peyi an akoz de ensekirite nan Gresye, nan Maryani, zòn sa yo. Ebyen fòk mwen di nou, bannann te pou piyay pa bò isit nan mache. Lè w al nan Chanbelan, lè w al Mowon, w ap gade yon seri de rejim bannann an tan nòmal ki yo te ka mande 300, 400 dola pou yo, eben, se 80 dola, 100 dola pou pi plis. Bon, m ta kab di 120 dola pou pi plis, y ap mande w pou yo. Ok, nou rive nan mache an, nan zòn sa, medam yo ap vann e ti pwason. Moun yo ap vann ti pwason, pwason seche. Ann desann. Nou konnen mache Mafran tou, li gen yon pakèt moun ki itilize bò lari an pou yo kapab vann. Sa se wout prensipal lan, se sou li ke nou ye la. Menm jan avèk nan zòn tankou Leyon, tankou Chanbelan, kote ke moun yo ap vann tou lè de bò lari an. Donk chak fwa gen mache, moun yo toujou jan nou wè yo ye la. E konparativman avèk mache ke nou te ye yè, ki se mache Leyon, ki fonksyone chak madi, eben jodi an, se mache Mafran ke nou vin montre w. N ap fè yon ti rantre. Nou konnen objektif Découvrir la Grand'Anse lan se sa, se ede w rete konekte ak lakay ou. Malgre ou pa la, men se chak fwa ou monte sou platfòm lan, chak fwa ou monte sou YouTube pou w ap gade sa k ap pase e bò isit lan, imaj ke nou filme tout kote nan Grandans lan. Pou nou montre w. Sa ap rann ou santi w un petit peu plus près lakay ou. Mwen sèten ke anpil moun Mafran ki ap gade videyo sa jodi an la, yo sonje jou yo te konn pase la, jou yo te konn vini avèk manman, avèk matant. Donk, ann fè yon ti rantre. N ap fè yon ti rantre pou m al montre nou kòman sa ye anndan mache a. Bò isi an, kote ke moun yo plizoumwen òganize, paske moun yo ap vann nan bak, e gen de kote moun yo ap vann anba tonèl, konparativman avèk deyò a. Men gen anpil machann ki toujou di yo p ap vann anndan, se deyò pou yo vann, paske si y ap vann anndan, moun p ap wè yo. Men, m ta kapab di l depi nan tan lontan moun yo se deyò bò lari. Bon, men m ap gade menm o nivo de Jeremi. Moun yo prèske rive nan zòn bò plas la avèk mache a. M sezi bagay sa wi mwen menm. Moun yo di w yo p ap rete pou yo vann anndan. Se deyò pou y al vann. Se tankou si yo rete y ap vann anndan, yo p ap fè lavant. Donk anndan bò isi an, nou ka remake moun yo plizoumwen òganize, e ti tant yo, gen de kote moun ap vann manje, tou sa. Donk, e se yon gwo mache, se yon gwo mache chak mèkredi, moun soti tout kote pou vini bò isi an, pou vini achte. Ap gade bèl ti lo gonbo ki gen bò isi an la. Ap gade kote moun yo ap vann vyann bò isi an la. E talè a m te pase, m potko ap anrejistre men m te pase kote nan pak la, kote y ap vann bèf, kote y ap vann kabrit. Men malerezman, m te remake ke mache bèf lan te prèske lage. E depi lè m ap vini sot Jeremi an, mwen jwenn moun ki deja ap desann avèk bèf ke yo vin achte nan mache Mafran. Anpil bèf ou jwenn yo tiye nan Jeremi. E se mèkredi, moun Jeremi monte bò isi an, yo vin achte bèf, yo vin achte kochon, machann griyo, machann fritay, yo monte bò isi an pou yo kapab vin achte. Nan zòn sa a, nou remake y ap vann pèpè, tenis, valiz. E jan w ap gade a. Timoun, eskize timoun. Wè, y ap vann tenis bò isi an la. Sa se zòn pèpè a. Nou konnen lekòl pral ouvè. Donk moman sa yo se moman anpil paran ap chèche tenis, soulye achte pou timoun ki prale lekòl. Bon, m panse ke nou fè yon bon ti mache jodi an la. Nan videyo sa k pap twò kout, m plizoumwen montre nou kòman jounen an ap dewoule. Bon. N ap fè yon ti desann nan pwent anba la, nou pral gade èske nou wè gen machin k ap chaje toujou. Non, nan lè sa yo, m pa sèten ke n ap jwenn machin k ap chaje toujou. Ban m wè, 1 è 26, m pa sèten ke n ap jwenn machin k ap chaje toujou non la. Paske machin yo vini bonè, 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 bonè. Yo achte bannann, yo achte yanm, yo achte veritab an kantite pou yo ale. Paske, tant ou vini pi bonè, paske gen anpil moun ki vini. O, sa k ap pase kamera la? M pa sèten ke nan lè sa n ap jwenn machin ki ap chaje toujou. Sof si yo te deja achte pwovizyon yo depi maten. Paske nan lè sa, abityèlman machin yo toujou vini bonè. E anpil machann ki vin vann lò, yo vini avèk bèl veritab, bèl bannann. Donk, yon pakèt bann fwi, tankou melon. Lè w wè yo vini ansanm avèk yo, yo vini bonè bonè. E moun sa yo, fòk yo vini, yo vann. E pi, tankou vini pi bonè pou gen plis chans pou vann. Enben, l vin yon challenge. Chak maten bonè, gen machin k ap vini, k ap eseye vini pi bonè. Gen machin menm ki vin dòmi bò isi an, pou yo kapab achte bonè bonè apre sa pou yo desann. Antouka, videyo sa, li p ap long, long, long. Men m panse ke nou ka gon ide kòman jounen mache a te ye jodi an nan, kòman jounen mache a te ye jodi an nan Mafran. Jodi an ki se mèkredi, mèkredi 4 septanm 2024 la. Donk se branche dekouvri la Grandans chak jou pou kapab konnen kòman depatman an ye, kòman aktivite yo ap dewoule anndan depatman an. Jan m toujou di nou, li enpòtan pou nou rete konekte avèk lakay nou. E nou gen Dekouvri la Grandans ki se yon zouti dijital ki pèmèt ke moun Grandans yo rete konekte avèk lakay yo. Sa yo se machin, n ap gade machin la ki te gen kann ladan l. Men pandan n ap gade tou nou ka mete kòmantè, guys. Nou ka mete kòmantè nou yo. La se zòn kote y ap vann kann. Ban m fè yon ti desann la. Kote ke moun yo gen kann bò isi a la an kantite. Donk, si w ap vin achte kann nan mache Mafran, se bò isi an la pou vin achte, pou vin achte kann yo. Kann yo, bon kann wi. Bon kann anana, ann gade ansanm ak nou. Nou wè? Anpil kann ki gen bò isi an la. Gen tonmtonm tou? Kann yo pa ka vann, pa gen lavant, pa gen lavant, pa gen mache. Eh? Sa k pase menm?